Hey, se Chender, e nou konnen l deja, nou lan Chender Show, e se toujou yon plezi pou ke nou rejwenn nou sou plato sa. E nou konnen trè byen, show sa l gen pou objektif se mete limyè sou sa ki pozitif, sitou jèn k ap fè travay pozitif, k ap chanje naratif peyi an. Jodi a mwen kontan pou m avèk nou yon lòt fwa, e nou ap di nou byenvini nan Chender Show. E nou konnen deja chak show yo nou toujou genyen pratikman yon envite ki ansanm avèk nou, men sitou se de jèn k ap fè bèl travay lan kominote an. E m si ke se de travay ki enteresan ke nou toujou kontan pou nou jwenn jèn sa yo. E mwen remèsye chak grenn moun ki toujou ap gade show lan, ki voye feedback ban nou. Jodi an nou gen privilèj pou ke nou resevwa yon lòt jèn ansanm avèk nou k ap fè yon bèl travay lan kominote an. Yola, sa k pase? Bonswa Chender. Kòman w ye? Mwen anfòm e mwen kontan sou plato Chender Show. Ya, mwen anfòm nan show vre. Anfèt, Yola se yon demwazèl ki ap fè yon bèl travay lan kominote a, Yola lan kreyasyon, li lan ar, li ap pwodui, siman tout sa k sou a se ou k fè yo la. Wi. Vwala. Kòman w santi w lan kay la la? Ebyen, mwen la, mwen kontan. E mwen espere nou pral pase yon bon moman ansanm pandan n ap fè yon ti chita pale. Vwala, sa se si. Mwen, m ap swiv ou la lontan, e m te di w ke fòk ou pase nan show la. Wi. Paske nou pa fè kado nan show la, men se pratikman se de jèn ki ap fè yon aktivite ki petèt ap chanje naratif peyi an, ki ap bay kout men, de trik ki enpaktan. E ou fè pati de jèn mwen ki ap travay sitou nan domèn kreyasyon nan vil lan. E nou pral pase yon ti moman ansanm? Wi. Ebyen, ann kòmanse konsa non, Yola. Ok. Anpil moun petèt ka tande Yola, Yola, e se si ke se pa menm non an Yola, se pa non an. Fè yon ti prezante w pou moun yo ka konn kiyès ou ye. Ok, donk jan w di la, non pa m se Marie Yola Dafkar Charles. Mwen se gestionnaire de formation, mwen se yon artisan passionné e PDG Yola Création. Mwen se anbasadris MIAC Haïti pou Gran Sid la. E mwen se tou vis prezidant CEMA, ki se Chambre de Métiers de l'Artisanat de la Grand'Anse. Mwen se vis kowòdonatris NAT Art e Zèl Fanm Ayiti. E mwen se vis prezidant Le Panel des Jeunes. An gwo, se sa yo la. Tout bagay sa? Wi. Bon, men Yola, m pa kwè chèz sa ap ka kenbe w. Ah, l ap ka pran m. Donk, se a felisite, se yon full package. E nou kontan. M kontan gen w lan show lan e m wè ke ou fè anpil efò, gen anpil bèl background. Men jodi a m panse ke nou pral fè yon ti aksyon sou pati atizan. Wi. Ou di se yon atizan, paske nou wè Yola, li vrèman ap fè yon bèl travay nan kominote a, nan kesyon ar, nan kesyon atizana. Men an nou fè yon ti esplike di kisa w ap fè nan kominote a menm avan menm ke m kòmanse avèk kèk lòt kesyon. Ok, bon, jan m di la, mwen se yon atizan, mwen gen antrepriz mwen ki se Yola Création, ki fè pwodui artizano. Men nou fè fòmasyon tou pou jèn e nou òganize des ateliers. An gwo, se sa. Vwala. M ap swiv ou yon bon moman, Yola. Nan tout sans ou di yo, m ap eseye gade kisa pasyon ou ye. Si m pa twonpe m, m ta plis wè ou plis ale nan pati atizan yo. Wi. Nan pati ar, nan pati kreyasyon. Paske m pa janm pase sou story ou pou m pa wè evantyèlman swa ou gon fòmasyon ke w ap fè, swa, bon, m vrèman dezole, m pa gen youn nan sa w te ban mwen yo non. Bon, mwen gen anpil nan menm se yo la ki ban mwen, mizapa de enpak mwen defwa yo te di w ban mwen, oh, m poko janm fè sa. M ap fè sa. Vwala. Donk, sètadi, depi genyen efò nan Jeremi, m wè ou toujou prezan. Depi ke m pase nan story ou, m wè ou konn fè toune, ou prèske tout peyi a ou fè fòmasyon. Wi. Sa montre ke ou gon pasyon pou domèn sa. Anpil, anpil. Kounye a, kesyon te kapab vini kounye a, se ki kote pasyon sa soti, vrèman? Alò, fòk mwen di ou, o debi, se pa t atizana. Paske mwen kite Pòtoprens pou ensekirite, se te yon desizyon fòse de manman m. Pou mwen menm, se te pi move desizyon, paske m pa t vle tounen Jeremi pou mwen kontinye avèk etid mwen, pou mwen menm tout bagay te pral kanpe. Men arive a Jeremi, mwen pa t gen aktivite. Mwen te eseye postile nan kèk antrepriz, mwen pa t jwenn travay, e la mwen vin wè l kòm yon obligasyon pou mwen kreye travay pa m. E etandone ke m pa t dwe nan lòt domèn yo, mwen te gen yon aptitid nan atizana, piske m te aprann kèk bagay nan Scout Haïti, e mwen di tèt mwen, poukisa m pa kòmanse fè kèk bagay avèk atizana? O debi, se te jis yon pastan, an atandan ke lekòl mwen ouvè, piske mwen te enskri UPEGA. E mwen te pran yon fòmasyon sou sandal atizana, men mwen pa t kòmanse avèk sandal, paske o debi, m pa t vrèman gen sipò finansye pou mwen te kòmanse. Epi, mwen kòmanse avèk braslè. Alepòk, mwen te gen sèlman 400 dola, e manman m prete m 500 dola, m pa janm bliye sa. Mwen kòmanse avèk 900 dola, mwen voye achte pèl, epi m kòmanse. Men, jan m di nou, se te jis yon pastan, men moun yo vin kòmanse vrèman apresye ide a, e la mwen vin kòmanse pran sa o serye. Vwala. An gwo, se sa, se konsa yo la kreyasyon, m kapab di fonde. E jounen jodi a, m kapab di m trè fyè e kontan de debi sa. Vwala. Men se kòman w evalye w depi lè w te kòmanse a? Petèt lè manman w te fin peye w, manman w fin prete w 2500 goud. Wi. So w enplemante pwojè a, e vwala ou kòmanse nan kominote a, men kounye a kòman w santi w la kounye a la? M kapab di pou kounye a, nou pa nan menm faz la piske gen anpil pwogrè ki fèt, piske nou pa sèlman rete nan vann pwodui yo, men nou ale odela de sa. Jan m sot di a, nou fè de fòmasyon pou jèn e nou menm ane dènyè nou menm òganize yon kan dete. Vwala. Men èske Yola depi l piti, bon, ou sot di m ke o kòmansman li pa t sa, men èske te gen yon lanmou, èske gen yon bagay ki te rive w ki petèt te vin pouse w al nan atizana la? Byen si, men se te konesans mwen te fè avèk atizana, se nan Scout d'Haïti. Paske yo te kòmanse aprann mwen fè makrame. Men mwen te vin kanpe akoz de etid inivèsitè mwen Pòtoprens, paske m pa t vrèman gen tan pou m konsakre a li. Men rèv la te toujou la, paske m te toujou di fò m gen yon boutik atizana ki gen pwodui m yo sèlman. Vwala. E ou kòmanse avè l? Egzakteman. E l ap vini trè byento. Se si, paske la, bon, ou gentan kòmanse, men paske m konn ap swiv mwen ou fè toune. Wi. Men kounye a, lane dènyè. Non sèlman w ap fè l, epi mwen deside fòme jèn yo nan kominote a. Paske mwen ap fè de fòmasyon ki pou kapab ede lòt jèn. Egzakteman. Sa se youn nan misyon ke m bay tèt mwen. Paske m te twouve, m pa t renmen imaj atizana te genyen nan Grandans lan. Paske mwen toujou di, mwen ta renmen plis jèn entegre sektè sa a. M ta renmen plis jèn konnen kisa k atizana, ki enpòtans atizana genyen e kijan atizana ka chanje lavi yo. Ok. Men kounye a la, w ap fè l, w ap fè sa vrèman, men èske te gen yon bagay ki te pouse w fè sa? Pouse w fè fòmasyon ansanm avèk yo? Wi, jan m di w la, paske m gon misyon. Misyon m nan se fòme plis jèn pou yo ka entegre, enterese a sektè sa. Kijan w vin fè konnen se misyon w li ye? Paske m te remake gon mank nan Grandans. Se premye, m kapab di etid tèren ke m te fè lè m te tounen Jeremi. Pa t gen, m pa t wè anpil atizan. E m pa t wè anpil jèn tou ki atizan. Donk se pou sa m di, poukisa pa gen, bon pa menm gen anpil fi ki entegre sektè sa. E jounen jodi a m jwenn anpil mesaj kote de jèn fi ap di m, Yola, m ta renmen tankou w, m ta renmen kòmanse nan sektè sa. Men tankou lè w deplase, lè w deplase, paske m konnen ou ale Kap Ayisyen, ou ale Pòtoprens, ou ale Okay, si m pa twonpe m. Se kòman sa konn ye, kòmsi kominote, ant lè w nan kominote jeremyèn nan, aprè w deplase pou w al yon lòt kote. Se kòman sa ye? Monchè, li pa fasil, paske Pòtoprens, aktivite a pa t pran jan m te swete a. Bon, m pa desi paske m konnen se pa tèren m. Moun yo pa vrèman konnen m Pòtoprens menm jan avèk Jeremi. Men kanmenm, m kapab di m te fè yon atelye, li te reyisi. Menm si se pa a 100 pousan, men m se yon moun ki pa dekouraje fasil. Donk, m te aksepte ke pou yon fwa ke m lanse, e m pa t gentan fè anpil pwomosyon tou. Ou konprann? Paske nou konnen jan sitiyasyon peyi a ye, deplasman, tou sa, m pa t vle fè twòp pwomosyon. Donk, sa pa t pase jan m te swete a, men kanmenm m swete yon pwochèn fwa mwen tout sa pou m korije. Vwala. Men gen yon bagay ki atire atansyon m yo la, nan travay ou yo, se fason ke w prezante pwodui w yo, se fason ke w anbale pwodui yo. Paske sa ki enteresan, Yola konn fè pou mwen, li konn voye vann mwen, e m wè travay ke li ap fè, m konn fè l customize, lè m ap bay kado, epi m ap gade prezantasyon yo. Gen moun, gen kèk zanmi m aletranje m konn voye pou yo k ap di m, k ap di, yow, kòman prezantasyon fè bèl konsa? Pale m de sekrè a, kòman w fè menm? Alò sekrè a fò m di nou, m eseye imajine kèk bagay pou m kreye, men m aprann anpil sou entènèt. E m t ap tou pwofite di jèn yo, pa sèlman itilize rezo sosyo pou nou gade fim, gade zen, etsetera, men nou ka aprann anpil bagay tou sou rezo sosyo. Ke n ka enplike nan biznis nou pou rann sa n ap fè yo pi bèl, pi pwòp tou. Vwala. Kisa sa vle di pou ou prezantasyon nan biznis? Pou mwen menm, m p ap di se sa k pi enpòtan, men paske lè w prezante biznis ou, tout moun wè se imaj biznis lan. Vwala. Donk, m panse sa se pwen nimewo 1 pou yon moun aranje nan kesyon anbalaj. Se sa k pi enpòtan. E ou envesti ladan l. Wi. Se a felisite. Ya, se a felisite. Men yo la, kounye a la. La nou sou yon liy dwat la. Paske la depi lè manman w fin prete w 2500 goud la, la w file. Se kòmsi tout bagay yo enteresan e m remèsye manman yo la. Mèsi dèske w te, m espere ke w te remèt kòb sa. Vwala. Men kounye a yo la, e m di nou sou yon liy dwat. E kounye a, èske pa konn gen kontrent? M konnen sa yo toujou egziste. Èske pa t gen de difikilte ke w te rankontre reyèlman pandan w ap fè sa yo? Petèt de trik ki te ka fè w abandone? M konnen sa yo konn egziste sou pakou w lan. Sa se ta moman petèt m ap just relax pou m ka tande w k ap pale de sa. Egzakteman. Donk premye kontrent lan, jan m te di l la, se te sipò finansye ke m pa t gen dès le début. Piske nou konnen jèn yo ka toujou gen des projets, men labank pa pral fè w konfyans. Paske à l'époque, j'étais très jeune. M jèn toujou, men j'étais très très jeune. Donk yo pa ta pral kouri fè m konfyans pou mwen lanse yon antrepriz. E dezyèm nan, se te founisè. A Jérémie, ou pa jwenn founisè, e lè pou m jwenn matyè premyè yo pou m travay, li pa fasil. E lòt bagay ki vin kraze m, se ensekirite a. Pa gen machin, pa gen avyon. Donk lè pou m achte materyèl yo pou m travay, se te vrèman difisil. E lòt bagay la, se te fè moun konnen mak mwen an. Piske m pa t yon moun ki popilè. Jeneralman, moun yo toujou di yo konnen pwodui yo, men yo pa konnen kiyès ki yo la. Donk sa te pran m vrèman di tan, paske m te yon moun ki vrèman timid pou mwen fè moun konnen mak la. Men jodi a, se nan patisipe nan aktivite yo, eseye poste plis sou rezo sosyo, e se la ke moun yo vin kòmanse ap dekouvri la création. Voilà. Donk, se enteresan. E mwen prezante konferans tou resaman, kounye a mwen Ah wi, m kòmanse soti nan zòn de konfò mwen. Sonje, dènye fwa m te gen konvèsasyon pèsonèl avè w, w di, ah, Chendè, m vrèman timid, m vrèman timid. E m di, men fòk ou afwonte piblik la. Egzakteman. E ban m tou pwofite remèsye w, paske Chendè se youn nan moun ki ban m opòtinite plizyè fwa pou m pale an piblik, e sa ede m anpil pou m chase timidite m. Mèsi, Chendè. Sa fè plezi. E sa fè plezi lè m ap gade w, paske resaman m wè w yon konferans nan UNOGA. Wi, UPEGA. UPEGA, m di, waw. M di, ah, ou sonje menm kote a, m wè jan. Non, mwen renmen sa, e m si ke w ap rive pi lwen toujou, paske m ap eseye gade etensèl la ki la, m konnen ke w prale trè trè lwen. M ap goumen pou sa. Vwala. Bon, ann ale. Sonje pou ban m brache la sèlman. Wi, m ap gen rezon. Vwala, kounye a, Yola, nan yon kontèks ki difisil kounye a, m sot pale, m sot poze w kesyon pratikman sou difikilte. Men mwen gen anpil jèn k ap plenn ki di ke peyi a pa ofri anyen. E anpil petèt ki vle bay vag, ki down, tout sa. Men malgre kontrent ki prezante yo, men w still rete kanpe. Ou riske mò ale Pòtoprens, ou fè fòmasyon soti Pòtoprens, ou travèse Kap Ayisyen, ou al fè fòmasyon, ou tounen Jeremi. Men se kisa ki kenbe w? Kote w jwenn enèji sa a? Egzakteman. Premye bagay pou jèn yo konnen se ke fòk ou konnen poukisa w te kòmanse. Fòk ou gen objektif dès le début pou konnen men ki kote m vle ale. E nou konnen peyi a difisil se vre, men fòk nou konnen pafwa nou pa oblije chita tann opòtinite yo, men fòk nou kreye yo oubyen fòk nou al chèche yo. Donk li pa fasil, men a chak fwa m sonje kote m vle rive avèk Yola Création, m pa kite sitiyasyon difisil yo fè m kanpe. M eseye motive, chèche de lòt rezon pou m kontinye avanse. Vwala. Kounye a, ann di, ann just imajine ou ta gen yon mesaj ou ta vle bay avèk de jèn ki ta vle kòmanse, men ki pa gen mwayen. Petèt ki vle down tou. On mesaj. Ok. Mesaj la se ke kòmanse piti, pa tann men nou plen pou nou kòmanse, e konnen kisa nou vle fè. Menm si nou poko gen mwayen finansye yo pou nou kòmanse, men omwen fòk nou gen yon ide klè. Eseye bati yon plan pou nou konnen kisa nou vle fè. E aprè, pa rete mare, chèche sipò, frape pòt! Mwen m pa vle pou jèn yo rete chita pou y ap di peyi a pa ofri anyen. Sispann plenyen! Eseye frape tout pòt yo, menm si yon moun pa ka ban nou yon lajan, men petèt li ka ede nou jwenn yon lòt opòtinite. Mwen m pa nan plenyen an ditou. Ou konprann? M pa ladan l. Donk, m panse nou sipoze kwè nan tèt nou tou, kwè nan talan nou, piske depi nou travay avèk detèminasyon e pasyon, talan nou ka mennen nou rive trè lwen. Vwala. Donk la, m panse ke Yola bay bon konsèy e jeneralman m toujou kite espas sa yo la pou m kapab tande konsèy chak grenn jèn ki pase. E m pral pran le swen pou m kapab koupe yo, pou m ka lage konsèy yo nan short video, paske m konnen sa ka ede anpil. Se kòman w wè Yola kreyasyon nan kèk ane ankò, ann di nan 5, 10 an? Aww, mwen wè Yola kreyasyon nan plizyè depatman. Paske m pa vle gen sèlman, m vle gen santral la Jeremi, men m vle menm ale o nivo entènasyonal. E m ka di lòt bagay la se gen yon ekòl d'art pou mwen kontinye fòme jèn yo. Se sa mwen. Pa sèlman biznis Yola Création k ap vann pwodui, men tou yon lekòl d'art ki ka fòme jèn yo nan domèn atizana. Vwala. Donk sa ta vle di ke eksperyans ke ou fè nan atizana ou wè gen anpil avni ladan li? Bien sûr! Genyen. Vwala. Men si ta gen yon bagay ke ou t ap renmen chanje nan sistèm sa, kisa li t ap ye? Ah, premye bagay m t ap renmen chanje, m t ap renmen moun yo gon lòt ide de travay ki fèt alamen. Eseye valorize travay yo pi plis. Paske m santi pafwa atizan yo fè anpil bèl travay, men m panse kominote a manke valorize yo. Ann eseye ankouraje yo. Dèfwa, menm nan fwa yo, dèfwa nou ka pa gen kòb pou nou achte, men yon mo pozitif ka ankouraje moun nan. M santi dèfwa moun yo meprize sa nou gen ki lokal yo pou yo valorize lòt bagay ki pa nan koutim nou oubyen nan kilti nou. Donk, ann eseye valorize kilti nou plis, ann eseye ankouraje atizan yo plis. Vwala. Mwen te gen yon emisyon resaman ansanm avèk Rèv Lokal, m te poze l egzakteman menm kesyon sa, e li te reponn prèske jan w reponn nan. Li di ke E pratikman nou menm ki nan kominote nou, nou bay, nou gon tandans valorize sa ki soti plis de leksteryè ke sa ki lakay nou. Men gon bagay ki atire atansyon m la, se ke w di lè yo gen fwa yo gen anpil, m konn ap swiv sou plas sa gen ki soti a la kanpay ki vin ekspoze, men. Sa mande anpil sakrifis. Ya, m imajine sa. Sa mande anpil sakrifis. Men dèfwa m santi moun yo pa apresye sa ase. Menm si w pa gen kòb, men ou ka pase bò stand moun nan, ou fè ti pale avèk li, ou ankouraje l avèk des messages de réconfort, sa ap ede l. Sa ap ede l. Men èske ou gen yon koneksyon avèk atizan ki de leksteryè, petèt k ap founi w de materyèl lè w bezwen travay? Se kòman sa ye? M pa gen avèk anpil, men m gen kèk. Men m gen kèk, okontrè Okay, mwen gen youn, se li menm ki founi m materyèl pou sandal e de lòt pwodui. M gen, m gen. Vwala. Èske yo la deplase, kite peyi a deja? Non, m poko. Ça viendra. Ya, sa se sur. E m sur ke sou lanse ou ye a, se ke ou jwenn de fòmasyon ki pral pèmèt ke ou fòme tèt ou plis, sa kapab ede. Paske youn nan bagay ke m bay tèt mwen objektif nan vil lan, se chache chak jèn ki ap fè bèl travay. E m sur se ke travay ke ou fè a li tèlman enteresan. M panse ke yo la bezwen sipò vrèman pou ke li avanse ansanm avèk biznis li an, ke li kòmanse ansanm avèk li. Si yo la ta bezwen yon pi gwo sipò lan moman pou ke li avanse, se kisa l t ap ye? Premye sipò la se lokal. M vrèman bezwen lokal. Yo la bezwen lokal, mezanmi. L ap fè bèl travay, li bezwen lokal. Manman l te prete l 2500 goud pou l te kòmanse. Si gen moun nan show la ki vle ede jwenn yon lokal. Wi, sa se trè enpòtan. Paske jeneralman moun yo depi konnen se biznis ou pral fè, yo tèlman mande w chè pou lokal yo. Se kòmsi w anpeche nou dekole antanke jèn. Vwala, vwala. Paske mwen m ta renmen atelye m. Alò m ap travay sou sa, men si m jwenn yon sipò, m prale pi rapid, ou konprann. Donk yon espas pou m gen atelye m e m ka fè fòmasyon tou. Paske nan chèche lokal pou atelye, pa egzanp ane dènyè, m tèlman mache pou m jwenn yon lokal pou m fè kan dete m nan, ki pa t fasil. Donk si m gen lokal mwen. Jeneralman, debi an toujou difisil. Pou kounye a, ou la travay pou kont li oubyen ou? Non, m pa travay pou kont mwen, m gon staff. Gon staff ki. Egzakteman. Egzakteman. Donk, biznis lan plizoumwen jenere ase de revni pou ke sipòte. Wi, sitou fòmasyon yo. Donk, pa egzanp, kan dete lane dènyè, lè m al tcheke lokal, e direktè a mande m konbyen timoun m panse m ka genyen, m te di l 10. Paske sensèman, o debi, m te panse paran yo pa t ap fè m ase konfyans pou yo voye timoun yo. E mwen te pase de 10 a 40 timoun. Kòman w jere timoun sa yo lè w fè fòmasyon? Jan m konnen se pa fasil, se pa fasil. Menm se yon moun ki gen anpil pasyans. Atizana fè m gen anpil pasyans lakay mwen avèk lanmou, donk m jere yo. E youn nan bagay mwen renmen ke m ap viv nan moman an, se lanmou sa yo ke m ap resevwa. Pa egzanp, dèfwa m soti, m ale nan yon espas, epi m jwenn yo avèk paran yo ki vin anbrase m. Madam yo la. Sa trè enpòtan pou mwen e sa ankouraje m tou pou m pa dekouraje. Sa ban m fòs pou m pa dekouraje. Vwala. Egzakteman. Se enteresan. Ya, m panse sa se trè touchan paske lè ke w ap fè yon travay avèk lanmou, sa montre ke menm si w rive yon kote ou vle dawonn, ou vle kanpe. Egzakteman. Paske la ou sot di, se youn nan rezon ki fè ou kanpe, se petèt timoun sa yo, lè w jwenn yo, ki pèmèt ke w avanse. Wi, wi. Bon, Yola, m panse ke m te si aske pou nou te gen yon bèl ti diskisyon jodi a, paske travay la te merite mete limyè. Wi. E m kapab di ke mwen fyè anpil de ou, de travay ke w ap fè nan kominote a. Mèsi, Chenda. M panse ke ou patisipe nan salon motivasyon deja, ke ou pataje eksperyans ou. Donk sa vle di se pa premye eksperyans nou avèk Yola. E m si ke se pap dènye fwa ke w ap pase sou plato a, paske m panse w gen anpil koze pou ke w pale. Wi. Donk, m panse nou rive nan yon faz, si ke w ta gen yon dènye mo, se kisa ke l t ap ye vrèman? Ok. Donk, dènye mo a, se yon mesaj pou jèn yo. Mwen vle di yo, menm si m konnen sitiyasyon peyi a difisil, pa abandone. Kontinye mete disiplin nan sa ke n ap fè, mete lanmou e mete pasyans. Pa itilize rezo sosyo a sèlman pou nou fè, pou nou gade videyo, men tou itilize l a bon esyan, paske gen anpil bagay li ka fè E gen anpil opòtinite nou ka jwenn si n ap pataje travay nou sou li, fason nou vann tèt nou, li ka ouvri anpil pòt pou nou. Vwala. Mèsi Yola. Sèlman sa m t ap fè w ajoute, nou te di ke nou bezwen yon lokal pou Yola. Kòman yon moun kapab kontakte w si l ta vle kontakte w? Paske nou konnen ke Yola fè yon bèl travay lan kominote an, e sesi sa l ap fè a li kontribye lan devlopman ekonomik peyi an. Paske la li lan domèn artizanal ki ap petèt atire touris, atire anpil moun vin achte. Yola bezwen yon espas, Yola si yon moun ta vle kontakte w pou ba w yon sipò kèlkonk, se kòman l ka fè sa? Li ka kontakte m pa email, yolacharles18@gmail.com, oubyen l ka kontakte m nan 31 60 35 61. Vwala. Mèsi Yola, e se te plis ke yon plezi pou m te genyen w lan emisyon jodi a. E jan m te di w lan, m si ke n ap gen pou nou rankontre yon lòt fwa ankò. Mèsi Chandel. Yon pwochèn fwa. Vwala. Mèsi anpil e mèsi chak grenn moun ki branche show sa e ki toujou rete fidèl ansanm avèk nou, ki toujou ap gade e non sèlman show lan, men potansyèl jèn ki toujou vin pataje eksperyans yo, k ap fè bèl travay lan kominote an. E nou toujou la pou nou sèvi e n ap toujou la pou ke nou pèmèt nou dekouvri chak grenn jèn ki ap travay e ki ap chanje naratif peyi an. Mèsi anpil. E n ap raple nou ke emisyon sa la fèt egzakteman nan vil Jeremi e nou lan espas Nou Life, fast food, multiservice. M panse ke nou fè plizyè emisyon la deja. Nou wè espas lan, men nou ka toujou regade l ankò paske li vrèman enteresan. Si w Jeremi ou poko vizite Nou Life, nou ankouraje w pase vizite li. E si toutfwa ou poko vin Jeremi, nenpòt lè w vini, vini dirèkteman nan espas Nou Life lan, n ap kontan resevwa w. Nou gen yon mesaj enpòtan ke n ap fè pase dirèkteman avan ke nou ale. Nou pale de Dev Expo. M konnen anpil nan nou ka konnen Dev Expo, youn nan pi gwo evènman teknoloji ki fèt nan peyi an, ki fèt dirèkteman, ki prezante pa Banj. E ane an, Dev Expo ap fè ekspansyon nan tout depatman yo. Sètadi, Dev Expo ap fèt nan 10 depatman ane an. Non sèlman l ap Pòtoprens, nan Montana, men l ap nan tout lòt depatman yo. Dou, n ap gen lan Jeremi. Donk, samdi ki ap 6 jen 2026, randevou an li kase egzakteman nan Jeremi, nan lokal Tech for Kids an. Tout moun vini asiste gran evènman teknoloji sa k ap aksantye sou entèlijans atifisyèl. Donk, nou ankouraje nou vini e pase dirèkteman sou Palm Event pou nou kapab book tikè nou an gratis pou nou kapab vini lan evènman sa. Se pou Jeremi, men l ap fèt nan tout lòt depatman yo. E n ap gen Dev Fest, rete branche, n ap gen esplikasyon k ap vini plis. Mèsi chak grenn moun ki te branche show lan e nou kase randevou pou yon lòt pi bèl show. A la pwochèn. Dev Show, se pa sèlman yon show.